kont ou nan yon kwen Galata, olye pou w ap viv nan yon fanm andan yon kay k ap chache kont tou. Genyen fanm ou mèt pa fè l anyen. Gentan pou l pa chache w kont lan, se bliye l sa wi. Ou chita chita w tou byen gade, li pito chache yon bagay. Li pito chache yon atik pou l kapab simen divizyon. Genyen fanm nan gade olye pou l pa chache mari a kont gade, li pito pran yon po de nwi kite nan mitan sal la pou mari a ka pale. Medam, si nou konsa chanje tande, tande wi sa labib di. Olye pou m viv avèk yon fanm k ap chache kont, pito m al viv nan kwen Galata. Nou konn sa ki rele Galata? Ayiti nou kwè gen yon pakèt moun ki fè yon seri ti bagay anlè. Tout vye bagay dèfwa ou pa bezwen, ou voye l nan kwen Galata. Oubyen kèk bagay ou bezwen sere tou, si w ta vle toufe kèk panye mango w tou ki pou mi rapid, ou pran li, kèk zaboka ou kèk bon fig ou, ou bezwen toufe li, ou antre l anndan Galata, li rete rete la pou kont li pa gen moun k ap moleste l. Enben Labib di, pito mesye, n al viv nan yon kwen konsa, olye pou n al viv anndan yon kay avèk yon fanm k ap chache nou kont. Depi w wè l ap chache w kont, ou pa bezwen al nan yon kwen non. Di Bondye, men dyab la wi. Parèt vivan devan m wi. Di Bondye, kòman w ap ede m avèk dyab sa k devan m nan? Paske e sa Labib di, tout moun k ap chache kont li pa sot lòt kote, li sot nan dyab. Enben dyab la parèt sou ou. W ap sezi wè moun nan andan legliz la la, menm andan legliz la li kòmanse ap koupe mari l koutje wi. Andan tanp lan wi. Oh, pou nou pa ta chanje toujou? Nou tande twòp pawòl. Andedan tanp lan yo poko soti yo gentan fè kont. Defwa yo poko menm rive lakay yo tande entèl, entèl goumen nan wout la. Ki moun? Madanm a mari. Si gen yon moun konsa ou dwe chanje. Nou kite pawòl sa la. E nan menm, wè n ap fè bak, n ap fè bak. Nan menm Pwovèb chapitre 22 a, li pral di yon lòt pawòl. Nan menm Pwovèb chapitre 22, de vèsè 24, 25, li pral pale kòman pou pa fè zanmi. Paske gen de moun ou zanmi avèk li anverite, ou pa ka pa tonbe nan tou men. Gen de moun ou fè zanmi avèk li, anverite ou pèdi lavi etè. Apa nou pa reponn legliz la? Gen de moun ou fè zanmi avè l ou pèdi lavi etènèl ou. Paske moun ou fè zanmi an, se yon dyab k ap vin anndan l, paske dyab pa konn zanmi avè moun. Poukisa l pa konn zanmi a moun? Ou tande, malgre tout pakou yo fè avè ou, li kite w mouri, kon l fin mouri, li di si m te la, chwal mwen pa ta mou. E lè yo fin, lè l fin mouri ankò yo pran moun nan, yo antere li, epi kounye a tout lòt ki dèyè yo voye gare yo ap chante, Lè m mouri ala baton y a ban mwen, lè m mouri ala baton y a ban mwen, manman m o, papa m o. Tande chante yo. Men, kretyen an di, Lè m mouri, m ap viv ankò, chante, chante, o alelouya. M ap met konfyans mwen nan Jezi, m ap mache sou wout lavi a, lè m mouri, m ap viv ankò. Enben, al pran baton, mwen menm m ap viv. Paske otè a di, avèk Jezi pa gen lanmò, se fèmen je, ouvri lòt, ouvri lòt bwa. Kot vèsè a? Ban mwen non. 24, 25. Pa fè zanmi ak moun ki an kòlè fasil. Amèn legliz la. Gen dèfwa gen pawòl nou di, gen moun ki panse pawòl pa nou. Wè m pa li l nan Bib mwen an? Li di pa fè zanmi avèk moun ki an kòlè fa. Depi m wè yon moun, kenenpòt ki pawòl ou pase moute m pa zanmi w tande. Èske si m pa zanmi w ou ka di m move moun? Non, w ap enfliyanse sou mwen. E depi w mache avèk vòlè, tout moun ki wè w te moun serye, yo di mesye m panse entèl te moun serye, se yon vòlè l ye tande. Paske chak jou moun sa nan prizon pou vòlè. Le jou ou yo pa wè li, y ap tou pran w paske ou toujou mache avè l. Men Labib fè nou konnen, pa fè zanmi avèk moun ki renmen ankò. Ebyen, si nou vle legliz la pou l dakò sou tout bagay, Moun ki an kòlè ou fè zanmi avèk li a, fò w ka preche l lapawòl la, tande. Gen moun k ap kache peche, malgre moun nan fè bagay ki mal, li pran pay li met sou li. Depi e bò isi a, depi l tonbe nan orèy pastè Joel, m p ap kache anyen pou ou. Kite pou pa kite l tonbe. Afè kesyon m pral dolote w, ou se zanmi m, ou se madanm mwen, non, non. Bò isi a m pa gen madanm. M gen madanm lè m rive lakay. Fache zafè pa w. Se lè m rive lakay, m kouche nan kabann nan, m gen madanm. Men pandan m nan asanble a, la parole de Dieu c'est la parole de Dieu. Avèk kesyon ou se madanm, pa di ki mo sa a non. M ap di l, pou ka chan. Jèn gason, an ou byen avè m? Ou byen avè m? Ou byen avè m tout bon? Enben, bat pou ale. Jèn fi, ou byen avè pas? Bat pou ale. Apre sa, m ap pran ti koze a, m ap voye l konsa. Tankou yon ti pousyè tè. Epi, kòmanse gaye. Men m p ap pran mennen fè tripotay. M ap fin rele w, m rale zòrèy ou, si w pa dakò, ou pa bezwen pè. Pa t ap rele w la, m t ap pale w. Poukisa? Paske Labib ban nou metòd la. Pa fè zanmi avèk moun ki renmen fè kòlè fasil. Mari, mesye, madanm, menm kan lè se madanm ou, depi w wè moun nan renmen fè kòlè, pa zanmi l tande. Li madanm ou se vre, men l pa ka zanmi w. Fizikman l ap zanmi w, men espirityèlman li p ap ka zanmi w, paske l renmen fè kòlè twòp. Se Labib ki di m wi. Se pa mwen ki di. Ban m rès vèsè a non. Pa mache ak moun ki gen san wo. Pa mache ak moun ki gen san. Si w gen 10 goud kounye a la, ou achte yon dlo, si w bwè pi fò. Si depi w bwè pi fò, gade, piske yon san wo l ye, enben ou pa t dwe bwè pi fò, se li ki ta dwe bwè pi fò, li menm, l ap fè kont avè w rapid. Moun ki gen san wo, ke nenpòt bagay fè l pase kote. Mari pa ka pale avè l, zanmi pa ka pale avè l, lidè pa ka pale avè l, tout ti vrèman ti konsèy ou ba li, li p ap tande konsèy paske san l twò wo. Lè w rale zòrèy li, li panse se pou mal li. Men poutan, Labib di pa mache a moun konsa, tande. Si w wè m ap mache nan wout, m pa mache avè w, ou pa bezwen di poukisa w pa mache avè m. E pa lè n ap mache konsa pou w di m fè yon ti mache pi devan m kite w non, e pa tip de mache sa a non. Ay mwen, m deja gate lè m ap mache, m mache rapid. Depi w ap mache avè m, ou pa konn mache rapid, se konsa w ap mache, e kòmsi m tou prèt pou m al kite w. Men se pa tip de mache sa l ap mache. Depi se moun ki renmen, ki genyen san l twò wo, pa prese mache avè l, tande legliz la. Depi w mache avèk moun sa, gade, nan wout la, n ap nan kont kanmenm pou ke nenpòt ti bagay, n ap nan kont paske san moun sa twò wo. Tande, wè lè w rive nan wout la, ou wè yon bagay ki mal pase, ou di gade sa mal pase, an nou pa touche l non. Hen! Pito w pa t di sa. Ou gentan pa zanmi l nan wout la wi. Li gentan fache avè w, li boude avè w nan wout la. Moun konsa èske m ka mache avè w? W ap fè m wont tande, m p ap mache avè w. Ok. Sa se Salomon k ap pale toujou wi. N ap gade ankò Salomon. An 25 la pa t ko fini? Ann avan, di l non. Wa pran move mès yo. Tande wi. Labib di depi w ap mache a moun ki renmen fè kòlè fasil, depi w ap mache a moun ki gen san wo, li di non sèlman w ap pran move mès li, epi w ap rale sa k tonbe sou ou, malè. Pa mache a moun konsa. E pa mwen ki ba w konsèy la non, se Labib. Pa mache a moun konsa. Kèlkeswa moun ou wè k pa kanpe sou la parole de Dieu. Nan Kolosyen l di sa wi, ki vèsè ankò? Nou pa raple nou vèsè a? N ap di mo a. Li di se pou nou mete tèt nou avèk moun nou wè ki gen kè kole sou Bondye. Men la, nan ansyen kontra, gen anpil moun ki di ansyen kontra se pou lèpèp Izrayèl li te ye. Madichon pou moun konsa, paske Labib, selon 1 Timote chapitre 3 vèsè 16, nou kwè sa, lektè Labib yo. Li di tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye yo sòti. Kèlkeswa se ansyen kontra, ke nouvo kontra, li sòti nan Lespri bon. Tout sa ki ekri andedan l, m pa ka fè l a 100 pou 100. Men se pou m fè efò, tande. Fè efò legliz la. Piske nan Lespri Bondye sòti, apòt Pòl di nan Nouvo a, kote nou baze nou menm sou lèzapòt, ebyen kisa k pase? Li di se pou nou mete tèt nou ansanm ak moun nou wè k gen kè yo kole sou Bondye. Salomon di, bò kote pa l, pa mache avèk moun sa yo, paske w ap pran move mès yo, w ap vrèman rale malè sou ou. Enben, sa k bagay? Pawòl yo, yo pote kò, yo pote kole, yo fè alizyon ansanm. Enben, legliz la, kisa pou nou fè? Se pou nou met baka deyò. Ou mèt kite l, si l gen toujou, ou mèt kite vèsè a. N ap pran l pli ba. Fè bak nèt kounye a, nan menm Pwovèb la, fè bak nan chapit 21. N ap fè bak. Pou wè kounye a l pral pale, kisa k pale nan kò w legliz la? Kisa k pale nan kò w? Legliz la, bò moun sa yo, bò moun sa yo m bezwen. Kisa k pale nan kò w? Kisa k pale nan kò w? Ok. Bò isit, kisa k pale nan kò w? Bouch, lang. Bouch pa pale. Wi, se vre, Labib di bouch pale. Men n ap di bouch ouvè epi lang pa. Lè lang bezwen pale, obligasyon fò bouch ouvè. Depi lang sou ap pale, fò bouch ou ouvè bay lang pase pou l pale. Wi, men nan kreyòl nou an, li di bouch. Se vre. Men lè n ap pran, lè n ap fè analiz la, nou wè se lang ki pa. An nou eseye tout moun kenbe lang nou pou wè. Pou pa pou bon ti pale. Pawòl la p ap soti paske lang angaje. Men se lang ki pale, tande, bouch ki ouvè. Ou dakò legliz la? Di à Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Ebyen, an nou wè kisa wa Salomon di bò kote pa li. Wè, m pran nan ansyen an nèt. Men si w vle, ou ka ale nan nouvo a paske w ap konnen. Chapitre 21, vèsè 23. Kisa l di? Veye. Tande wi, veye bouch ou avèk kisa? Avèk lang ou. Kisa l di enben? Ou p ap nan pwo. Ya. Men sa sa vle demontre? Se lang a bouch a konsa. M ka chita la yon sèl kout lang mwen bay Ozetazini, m brize l. Men bò kote frè Jak, frè Jak ap pral di konsa, tou piti, kou tou piti ou wè ti lang sa la a, li ka boule yon pe, li pi mal pase yon ti grenn alimèt yo pase nan yon raje, epi ou wè lang nan, li pi frajil. E bò kote frè Jak ankò, li pral di, yo donte tout kalite tip de animal ki sou latè, men poko janm gen moun ki kapab rive donte lang. Men si nou bezwen pou legliz la dakò sou tout bagay, èske lang sa a w ap pale frè w la mal la, èske w donte l maten an? Si w bezwen maten an pou nou dakò sou tout bagay, fò w veye bouch ou wi, e pa vre legliz la? Fò w veye lang ou wi. Koze pa gade w ou tou prèt. Ou wè de moun ap pale, gade, li pwoche li met zòrèy li. Hein? Menm jan ak koulèv k ap veye moun pou travèse lari. Li met zòrèy li alekout pou l tande sa k ap pase, li pa menm tande trè byen non. Li pwoche, li di, ou pa tande frè? M wè de mesye sa yo ap pale la, si w konnen. Si w konnen bagay yo di sou do w, adye, yo pa t pre non. Yo lonmen non pastè Joel vre, men poutan se pou byen l ankò wi. M tande yo lonmen non w wi. Ou nan zen la wi. E mwen ki egare m pa konn lapawòl de Dye. M leve trap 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 m al mande, mande fè, mande kont fè, fè kont. Men maten an la li di se pou nou veye bouch nou avèk lang nou. Se lang sa. Gen de moun anverite yon lè, y ap met yon kòd nan lang, y ap mare l nan yon poto, li p ap ka pale ankò non. Nan nèg k ap fè fim yo, gen yon nèg ki te di, lè w mouri, y ap fè yon sèkèy pou lang ou, y ap fè yon sèkèy pou kò w. Poukisa yo di sa? Paske lang nan pale twòp, l ap mouri tou. Ou konprann? Y ap tchwe lang nan, epi y ap tchwe kò a, y ap fè yon sèkèy pou tou de moun sa yo. Paske lang nan, imajine w, vye ti bagay sa pou l frajil konsa. Men maten an li di veye bouch nou avèk lang nou pou legliz la ka gen tèt an. Se lang nan ak bouch la ki fè legliz pa ka gen tèt ansanm wi. Se li k koz legliz la tout jounen w tande legliz, legliz se ou ta sa mezanmi m pa pral ladan li gen tripotay twòp. Nou pa tande sa legliz la. Nou toujou tande sa nan lari a. Gen kote m al travay trè lwen m tande sa wi. Defwa m mete di m pa moun legliz la menm, m mete m byen ba. Ou. Ou konprann? Yo pale legliz la, yo pale legliz la, epi m di anmen. Y ap pale moun ki pa kretyen yo mal. Se moun ki pa kretyen yo. Men, mwen toujou bay tout moun konsèy. Si w ap pale mal de legliz la, se de mwen w ap pale mal, site non m, tande. Nou tande legliz la? Si w ap pale pastè Joel mal, di, a mesye m konnen pastè Joel tout jou l ap kouche fanm. Chak jou yo mare l. Chak jou yo mete l nan prizon. E sa k fè m bay tout legliz garanti. Si w ap pale de mwen, ou mèt al Ayiti, ou mèt vin isit, ou mèt al tout kote m pase yo, mande de mwen, epi pale de mwen, pou w wè si w a jwenn yon konsèy de mwen, kisa w konn tande de mwen? Èske m pa vòlè? Èske m pa konn fè mechanste? Èske m pa konn fè bagay ki mal? Wi, m konn fè bagay ki mal. Men li fèt avèk presizyon. Men, de jou an jou, n ap bat pou nou pa pale moun mal, pou nou pa joure moun, pou nou pa vòlè afè moun, paske tout moun ki sou latè ou sijè avèk erè. Ou ka fè yon erè a kèlkeswa moman. Men pa bliye Labib di, lè nou se pitit Bondye, nou gen yon avoka k ap entèsede pou nou. Si ou ta rive fè yon peche, avoka a l ap pran koz la pou ou. Amèn. Konbyen moun ki kwè sa? Veye bouch nou. Li pral di yon lòt bagay ankò wi. Pandan w ap veye bouch la, ebyen sa k pral sot nan bouch la? An nou, ban m wè, èske se bak n ap fè? An nou fè bak. Nan menm Pwovèb chapitre 13 kounye a, e vèsè 3. Pandan w ap pral veye bouch ak lang, men gen yon lòt bagay ou pral veye ladan l. An nou gade l pou nou wè ki sa li ye. Veye pawòl ki soti nan, men talè a li sot di se pou nou veye bouch nou avèk lang nou. Men kounye a li di pandan bouch la pral ouvri pou lang lan pale, se pou nou veye pawòl k ap sò. E nan Kolosyen, si nou pa ka twonpe, li di lè n ap, oubyen Efezyen, lè n ap pale avèk frè nou yo, se pou nou itilize dè kantik, dè pawòl ki soti nan Sòm yo. E pa sa l di? Se pou nou itilize yo. Men la, li di se pou nou veye pawòl k ap soti. M pa konn ki pawòl k ap soti maten an. Se te pawòl de benediksyon. E bò kote frè Jak, frè Jak di, bouch k ap beni an, li pa dwe modi. Men alò veye maten an, an nou gade, èske l fini? W a pwoteje lavi w. Kisa ankò? Ayayay. Se sa k fè dèfwa gen moun ki pran m kòm egare. Non, m pa egare non. M li Labib. Tout moun k ap li Labib, li pa egare, tande. Li ret nan silans li. Tande wi, li di lè w pa prese pale, w ap pwoteje kisa? W ap pwoteje tèt ou. Men lè w prese pale, fasilman w al nan prizon, tande. Gen yon pwovèb granmoun yo ki di, mèt paryaj konn. E pa konsa? Mèt paryaj konn sove, epi temwen menm. Moun ki gen kont lan l sove, epi ou menm ki te vin kanpe kòm temwen an, ou menm k al nan prizon wi. Mwen m p ap sèvi temwen pou dyab tande. An kounye a mèt afè a l dòmi lakay li, mwen menm m al dòmi nan sant pipi. Ah, m p ap fè sa pou ou non. Ou tonbe nan malpwoprete w, bat pou soti pou kò w. Pandan m ap ba w konsèy la, bat pou soti. Pandan m ap ba w konsèy la, gen yon pawòl wi li repete nan Galat chapitre 6 vèsè premye. Li di ou menm ki gen Lespri Bondye nan ou, si w wè yon frè w ki tonbe nan move chemen, rele l, mete l sou bon wout. Pandan w ap ba l konsèy la, bò pa ou se pou veye. Paske genyen moun ou pral ba l konsèy, li ka antre w nan bagay la, tande. Veye kò w. Veye pawòl k ap soti nan bouch ou, w ap pwoteje tèt ou. Depi w wè w renmen prese pale, ou pa renmen tèt ou, tande, ou pa pwoteje tèt ou. Men lè ou pa prese pale, ou pwoteje tèt ou, ou pa nan kont fasil, tande. E nan menm pwovèb la, li pral di yon bagay, moun ki gen konesans lan pa janm prese ouvri bouch li di anyen fasil. Moun ki gen konesans lan pa janm prese bay repons. Repons moun sa pa twò pre. Paske fòk li egzamine sa m pral di moun nan, èske l ap fè l byen? Sa m pral di a, èske l ap bon? Ebyen, lè m fin reflechi sou mo a, ebyen m pral lage l. Ebyen, se sa salmis la di. Ebyen, si m kontinye fè bak nan chapit 10, vèsè 19 la, li pral di, plis ou pale, se plis w ap fè peche. Ou kwè se sa l vle? Ann nou al gade pou n wè, pou n pa fè manti. Tande wi, depi w wè se moun ki pale anpil li pa ka pa fè peche menm. Menm nan predikasyon, depi w wè w kite la parole de Dieu, ou kòmanse nan blabla, m vwayaje tèl kote, m vwayaje tèl kote, m genyen gwo kay, m gen gwo machin, se sa yo te voye w vin anonse? Ou konnen se anonse bòn nouvèl la, Jezi apre, Jezi te vini, li mouri, li resisite, la, li moute nan syèl, li gen pou l retounen vin chèche nou, se mache dwat. Se viv de la sanctification. Li te voye w vin preche machin. M konnen li di tout lòt bagay yo se garanti yo ye pou nou. Sa pou m di avè w vwayaje w la. Depi w nan pale anpil konsa nan predikasyon an, ou prèt nan tonbe fè peche. Gen bagay ou pral di ki pa verite, paske ou tonbe nan sa ki pa sa. Depi w wè m rive yon kote se ou pral pale m de bagay terès, ou pa kòmanse avè m menm jan di nan Matye 6:33, si m pa ta twonpe, li di, Chèche avan tout bagay kisa? Wayòm Bondye a epi avèk jistis li, epi tout lòt bagay yo y ap vini kòm degi. Enben, sa pou m di, fò tout moun konnen m gen kay, m gen machin. Wi, legliz la pa t konnen m gen machin. Enben, si nou wè m rive avè yon ti vwati kanpe la, se mwen k ap predi desann ladan l. Pa m li ye, e pa vre? Alò, m di nou legliz la, enben, ede m di Bondye mèsi paske Bondye voye yon ti vwati ban mwen, ti jenou m ap fè yon ti koze. Men m pa, e pa tout kote m prale mezanmi. Se sèl, kounye a e sèl mesaj sa m genyen. Machin! Ou tonbe nan djòlè kounye a. Wi Bondye fè yon bagay pou mwen m pa t genyen, se rezon pou m kanpe la pou m di legliz la, ede m di Bondye mèsi paske l fè m posede yon bagay m pa t genyen. Men la m fini. Se pa tout kote m ale. Non m te gentan di non lòt asanble a sa l ap konnen wi. Men nou pa dwe twò djòlè tande. Plis ou pale, se plis w ap fè peche. Plis w ap kritike, se plis peche ap kouvri w. Tande byen. Alò, pou legliz la kapab viv byen, fòk nou kite vye kont sa yo, vye jalouzi, vye tripotay yo, divizyon yo, n ap wè legliz la l ap kanpe dyanm. An nou site kèlke bagay. Premye bagay legliz la pa dwe genyen. Legliz la pa dwe. Legliz la pa dwe ap chèche pwòp enterè tèt pa l sèlman. Amèn legliz la. Depi w wè legliz la nan chèche enterè pou tèt pwòp tèt pa l, legliz la sa l ap fè? L ap divize, paske m ap chèche pa m, w ap chèche pa w, sa w genyen se pa w, sa m genyen se pa m, ebyen sa k pase, pa ka gen yon tèt ansanm, legliz la divize. Se sa k fè mwen renmen legliz primitiv la anpil. M ap mande Bondye fò m rive la kanmenm avan l retounen. Legliz primitiv selon Ak chapit Actes des Apôtres chapitre 4, si nou pa ta twonpe de vèsè 32. Li di tout moun ki te kwè yo, yo te genyen, apa nou pa reponn, yo te genyen menm pan, youn pou lòt. Tout sa yo te genyen, yo te dakò mete l ansanm. Sa pa t di byen pa m nan se pou sa, se pou mwen l ye. Sa pa t di byen pa l la se pou li l ye. Yo tout, yo te mete l ansanm. E sa k fè l ale pli ba, li di pa t gen nesesite nan mitan moun sa yo. Se pa paske pa t gen moun ki te pòv non. Men, akoz mwen pote vini, ou pote vini, sa k pa genyen an nou kouvri l, nou tout nou se rich. Pafwa gen moun ki sitèlman inyoran, pandan nou tout ap pote vini la, piske l pa jwenn pou l pote vini, li ret chita lakay la wi. Ou pa wè l gentan gen yon movèz espri k pase nan tèt li, paske sa l t ap pote vini an, li k t ap vin chita manje avè l ankò. Enben li pa jwenn pou l vini, li tou rete. Pa gen lespri. Depi w gen lespri sa nan tèt ou an verite, ou pou dyab. Depi w wè nan yon asanble yo mande w yon bagay ou pa vini, ou gentan gen yon lòt lespri dèyè tèt ou. Piske m pa genyen, ebyen se pou m demoutre m pa genyen. An nou wè nan ofrann ki t ap pote vini, ki t ap pote ale, Jezi t ap obsève. Lè gwo òm save yo, y ap pote 2000, 3000, 4000, 5000 vini, epi gen yon ti pov malere ki vin avèk yon ti pyès. Li pran ti pyès la, li lage l. Jezi pran ti pyès la, li leve l anlè. Li di, nou wè ti pyès sa a? Nou wè ti pyès sa a? Ban m wè. Ok, m pran peso sa. Li di nou wè ti penso sa a? Li di moun sa nou wè k bay ti penso a, se li k bay pi fò ke tout lòt moun ou wè k ap bay 2000, 3000 yo wi. Poukisa? Paske s on sèl ti penso a l genyen li la. Genyen yon moun, gen moun si w wè l vin lage yon 50 goud la, konnen di li foure men l nan pòch li, l ap peze gwo boul la, li konn kont 50 goud yo, li konn kont 100 goud yo, li konn kont 500 goud yo, li konn kont 1000 goud yo, e se li ki te met afè l. Epi, l ap deplwaye, l ap deplwaye nan pòch li jiskaske li jwenn 50 goud la tou kanni. Epi li pran li, epi li vin lage li. Poukisa? Se 50 goud sa l pa bezwen, petèt yo pa t ap pran l nan men l. Ebyen, li tou vin lage l lakay Bondye. Madichon pou moun sa a, wi. E pa vre? Sa k pase? Gade kòman Abèl t ap pwogrese. Tout pi bèl, pi bèl premye bèt li te gade yo, li pran yo, l pote bay nan tanp kay Bondye. Ebyen, e gran frè l la? Tout ti bagay kokobe yo, li pran yo, li pote yo ale. Ebyen, sa Labib fè nou konnen? Labib fè nou konnen, pandan vrèman Abèl ap pwogrese, Kayen menm ap desann. Ebyen, kounye a, se la lajalouzi vin mete pye, li vin pwodui sa ki rele lanmò. Li bay frè l la lanmò. Gade legliz la, m ankouraje w. Toutotan w wè w ka bay pi fò, bay tande. Ou p ap pèdi l, paske moun ki bay piti, selon Galat, se pa vre? Li di moun ki bay piti, w ap resevwa, e moun ki bay anpil tou, w ap bay, w ap resevwa. Ebyen, bò salmis la menm l ale nan Sòm nan, li di, moun ki simen avèk dlo nan zye ap rekòlte avèk jwa. Lè rekòlt la. Ki lè rekòlt sa? Se lè Jezi va retounen, moun ki te dakò soufri, moun ki te dakò bay li, ebyen w ap wè, se moun sa k ap antre nan wayòm syèl la. Mezanmi, ban m prese. Ebyen, dezyèm bagay li di, fòk gen lanmou, men se pa lanmou sou fòm. Fòk gen lanmou, se lanmou sa k pral brize tout mal pou l devni an byen. E se sa n ap chèche. Twazyèm bagay li di, fòk genyen sa ki rele padon. Se pa padon sa k pral gen sa ki rele larekonsilya. Depi pa gen padon, pa gen larekonsilyasyon. Depi w wè pami nou, nou pa ka padone yonn ak lòt, si gen kont, jan l di nan Kolosyen chapit 3 de vèsè 13 la, m panse sa. Depi w wè pa ka genyen sa ki rele padon, pou m aprann padone frè m nan lè l fè yon bagay, p ap janm gen rekonsilyasyon. Nou p ap janm ka dakò. Ebyen, katriyèm bagay, li di fòk gen sa ki rele tolerans. Tolerans se sa k pral fè nou kapab sipòte yon frè bò kote nou. Men èske m ap ka sipòte yon moun k ap fè peche pil sou pil? Non, m p ap ka sipòte yo. Kòman m pral ka sipòte yo? M ap antre anndan Labib. Apòt Pòl di, Jezi di. Apòt Pòl di bò kote pa l, si gen yon zoranj nan yon panye zoranj ki pouri, pandan w wè l pouri l ap chofe lòt yo, lòt yo nou wè sa k pase, bò yo kòmanse wouj, yo kòmanse jòn, yo pral pouri, kisa w bezwen fè? Ou bezwen retire grenn pouri a voye l je. E bò kote apòt Pòl ankò, selon 1 Korentyen chapit 5 lan, kote mesye a te kouche fanm papa l la, m kwè se sa, li di kisa pou nou fè? Se pou nou pran kò sa a pou nou voye l jete pou Satan manye l, epi pou nanm li ka gran. An ou panse m ap tolere w? Inikman ou fè yon bagay ki mal, m ap ankouraje w, m ap ba w konsèy, men mikwo sa pa pou ou. An! A nou pa di anyen. Nou pa vle mo sa, nou fache, men nou mèt fache. Wi, tou nòmal, se Labib ki ansenye m li. Kounye a w pral di pastè antre nan pòz ou. Wi, fò mwen pran pòz. Piske ou la avèk nou, ou demontre ou la, men poutan, andedan kè w se lamechanste, ebyen, w ap ka chante nan mikwo a, wi, men, sa m ap fè, sa m ap fè kote m kanpe a, li mèt se te frè Listen ki se moniktè nou la. Depi nou konnen frè Listen, li pase madanm li yon chaplèt, frè Listen ban m mikwo a. Al chita poutan, pou tande, paske ou chaplete madanm ou, Labib pa dakò pou gason bat madanm. Chita yon kote. Kounye a m pral tolere frè Listen, di m non se bon zanmi m, vin pran mikwo a pou kontinye ansenye. Non, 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 non. Ou pa di m tande nèg. Ou pa di m chita pou tande, pou kapab chanje. Madanm, an w ap kraze tèt mari w avè vè epi w bezwen vin adore la a? Hein? Ou bezwen pou yo mete w adore? On gason pa kont ou, ou bezwen vin adore? Humm. E pa nan legliz de Dye la sentete. on lòt kote. Senkyèm bagay, fòk gen sa ki rele pasyans. San pasyans, nou p ap rive, tande. Fòk gen pasyans. Depi w wè yon moun ou pa gen pasyans, gade, wa, ou p ap rive. Chèf la mache ban nou sèvis la, wi. Kè m gentan kontan la, wi. Sispèk sa, wi, yon bon travay l ap fè la. Oke. Epi sizyèm bagay ankò, fòk genyen larepan. Bon, kòman nou p ap repanti de yon bagay nou fè ki mal legliz la? Repanti w non. Rekonèt ou te fè yon bagay ki mal. Sa w te fè a l te mal. Se pou konsyan. Ou fè l mal, mete dèyè yon kote pou aprann. Pou w repanti de sa w te fè a, pa pran twòp pòz gwo lidè. Pou, non men, piske se mwen ki te konn preche, jodi a legliz la p ap bon non, paske malgre m fè sa ki mal, yo toujou ban m mikwo. Ou mèt ale kote y ap ba w la, men bò isi a m ap di o non de Jezi m p ap ba w non. Depi w ap pase la, m ap di dya, kote w prale? Tonbe! Paske, wi, ou ka kenbe mikwo a, wi, men vin anonse bòn nouvèl la, li p ap fasil, paske m gentan wè w gen yon santiman dyab andedan w. Men nan kisa nou ye? Nou di se pou legliz la mete tèt ansanm, dakò sou tout bagay. Setyèm bagay, fòk genyen Sentespri pou domine legliz la. Depi nou pa dakò met tèt nou ansanm, Sentespri p ap pran pa. Depi nou pa dakò ale ansanm, Sentespri l ap kouri lwen nou. Men lè nou met tèt nou ansanm, Lesentespri dwe la pou domine legliz yo. Alò, lè nou di legliz yo, mwen se legliz, ou se legliz, nou se legliz. Epi avèk pwovizyon sa yo nou wè legliz la, l ap kanpe sa ki rele djanm. E gen yon pawòl ki pale nan 1 Korentyen chapitre 6, kisa pawòl sa di? Li di nou. 1 Korentyen chapitre 6 de vèsè 19, vèsè 20, apot Pòl pral di, Èske se konnen nou pa konnen kò nou se tanp kote Lespri Bondye abite? Gade vèsè a pou nou wè wi, si m pa bay manti. Èske se konnen, lè m al vann kò m, èske konnen m pa konnen si Lespri Bondye abite nan mwen? Fè jounen jodi a la, m vini yon jèn fi al mande yon jèn gason prete yon 1000 goud pou wè. L ap tou kite 1000 goud la, l ap di se 1000 goud negòs li, ou pa bezwen remèt mwen, negòs la ou konn kisa l ye, ou konnen. Se sa k fè jèn medam pa al mande jèn gason anyen tande. Nou tande? Nou tande? Si nou gen nesesite, nou pa gen paran, vin met jenou nou atè legliz la. Pou nesesite w la ka rezoud. Ou di mwens, rele, rele lidè yo. Nou konnen, nou konnen m grangou wi, m poko manje depi avanyè. Se pou lidè yo degaje yo pou yo pote lajan ba w pou w manje. Oubyen al achte diri pote ba w, se diri vant lan mande. Olye ou pral di jèn, ou pral plen. Depi w wè jèn fi ki renmen plenyen a jèn gason, ou pa bezwen pè. W ap tonbe anba. Hello! Jèn medam mwen yo, hello! Jèn fi pa konn nan plenyen a jèn gason. Lè l vin konn nesesite w, li wè pwen fèb ou, l ap chèche tonbe w. Avèk sa ou te nan nesesite a, l ap konble tout vid la pou ou. Men ou pa bezwen pè. Lè fini fò w blayi! Se te manti m ba nou mèt di manti ou fè pas. Jèn fi ki se jèn fi kretyèn nan, nou pa pale pou jèn fi payèn nan. Li ka legliz la, li payèn toujou. Li ka poko gen Kris anndan. Men bò isi a nou vle se kretyèn pou nou genyen. Si w ap plenyen ou pa gen èd, plenyen avèk legliz la tande pito. Menm kan lè yo repouse w, menm kan lè yo p ap ba ou, plenyen avèk legliz la olye w pral plenyen avèk jèn gason pou al twouve w. Paske n ap viv nan yon moman se yon pakèt magouyè k ap viv. Malgre yo gen Bib nan men yo, magouyè paske yo pa genyen. Enben, lè w kòmanse plenyen avèk li, tou nòmal l ap reponn, l ap reponn ou nan plenyen w lan. L ap konble vid ou a, men, ou pa bezwen pè, ou pral peye, ou pral peye l kanmenm. M pa konn kote w pral peye, men w ap peye l kanmenm. Tande sa jèn ti medam! Pa janm mande jèn gason. E si ou konnen tou ou p ap reponn yon jèn gason, pa manyen anyen nan men l. Hello! Gade yo p ap reponn. E a granmoun yo pou reponn, e jèn yo pou reponn. Pou moun nan l ap predi pale avè w tout jounen, kòb li nan pòch li nan men w. Kounye a, kon l kenbe w nan yon kwen sa, sinon ou pral di. E kòb li a ou manje a? Li p ap jwenn benefis li? Ki moun k ap fè pwomès pou l pa jwenn benefis? Li mèt se yon 100 goud fò l fè. Ou menm jèn gason konnen se òm de Dye ou ye, pran karaktè w tande. Kòb negòs sa se kòb dyab li ye, ou mèt voye l jete. Remèt dyab li. Depi e jèn gason gen kòb negòs avèk fanm nan men l, ou mèt jete l pou dyab li ye. Ebyen kisa nou bezwen legliz la pou legliz la avanse? Pandan n ap pral kanpe la. Trè bonè wi legliz la, ou pa bezwen pè non, trè bonè.